Di mwen pa gen san ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa t konnen kisa k rele lanmou. Chak jou m ap imajine, èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fin kwaze w nan vi, ou konble tout espas vid nan lavi, ou satisfè tout dezi. Ou fè m konnen sa k rele lanmou. Lè m bò kote w m pa konn sa k rele grangou. Nan ou mwen jwenn sans lavi mwen. Bò kote w mwen santi m pi byen. Mwen menm chak jou m leve se sèl mwen kap fè manje nan kay la mwen menm. Mwen menm douch m lave m paka fè anyen pou nou ankò dezole m paka fè de bagay la ankò. Mwen menm se sèl douch menm ou chita wap lave isi a. Se konsa, se sèl douch ou lave ebyen isi an gen princesse la. Mwen medam nou kat la li douch chak bon bagay. Pa ka fè sèlman douch. Wi m pa gen Mwen menm mwen menm map lave, mwen menm fò m ale fò m achte m kèk bagay mete la, a non medam an nou chanje. Cheri m lave douch la e ou wè lè m lave douch la lave pwòp. Ebyen maten an pa gen youn nan E pa nou kat la la chak moun fon bagay. Ebyen nou sipoze leve mezanmi anyen fò nou leve pou nou fon bagay mezanmi si se pa sa ebyen anyen pap fèt jodi Ebyen nou pa sipoze ap gade film. Ebyen pa fèt chak jou. Ebyen ok medam an nou kite sa dayè nou nou 4 demwazèl ki nan yon kay m pa pou ki rezon nou oblije ap fè diskisyon pale pou travay ki pa Men nou vle pale pou nou sanble nou pito ok bèl fi pitit ok Non pa renmen sa. Ebyen pou kouche sou fatra leve sou fatra jodi a m pa fè way. Dakò. Mwen pa konsa. Ebyen nou Annik poze rive sou mwen n poze. Pa gen cho non, nou oblije poze, n ap koule ti kòk nou la. Sa gen la ti piti? Kèt! Yo, m gen pwoblèm mwen sou kont mwen la baz, pa anmède mwen. Ki pwoblèm ou gen zanmi? Se ti fanm m t ap pale w avan yè a. Misye toujou, misye toujou gen pwoblèm fanm li menm. Misye toujou gen pwoblèm fanm. Li toujou pou m al di fanm el dam pou l ap pale de li. Ou konnen depi m renmen m damou. Wi. Wi, nou konnen, nou konnen sa menn, men ou kite pwoblèm sa sakaje w twòp menn. Fanm sa ba w twòp pwoblèm menn. Imajine w menn, yon moun ou fin prezante tout fanmi w menn, epi se moun sa k ta ap blo w menn. Kijan w ap santi w si te ou menm ki te nan plas mwen? Sa k pase menn? Ou pa bay de bal? Yo, m pa anvi pale de sijè sa menn. Ya ann bay vag, ann bay vag, ann bay. Antouka mesye, nou gen Rosie konn abize ti moun. Bon timoun n ap tann la nou rive nou genlè pa gen anyen pou nou pran. Kote nou pral tranpe? Mezanmi vant m ap bouyi depi talè a. Men men sa wi, m wè n ap pale de fè travay janm grangou la nou wè sa m di ka Ki pòt nou pral frape mezanmi? Pitit mwen pa konn anyen, m pa anwo m pa anba. Ebyen n ap fon tann dayè nou pa ka pa jwenn anyen pou nou manje, n ap fon tann. Yann mi an te bouyon soup jodi a m pa menm kwè nou gen pen an menm. N ap gade pou nou. N ap gade pou nou. Ebyen nou kouche nan kay la, ebyen n ap fon leve pou nou konnen kote n ap fè medam. Fò nou chache kote n ap fè medam. Pou nou la pa pou ti ka chita la chita. Menm 5 goud pou pitit m pa gen pou m achte yon sachè. Antouka pa nou pa al bay tèt nou pwoblèm pou sa medam. Dayè nou. Bon men vant nou ap bouyi pou nou pa bay tèt nou pwoblèm. Ebyen nou pral pran fò nou pran lari timoun nan n ap tann. Mwen mache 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 mache. Dayè nou non nou se zanmi ki renmen bakòp zanmi. Byen petèt yon zanmi ka vini vin bakòp nou tou sa l te ye la medam. An nou pa bay tèt nou pwoblèm pou sa. Ebyen wi medam, ebyen n ap chita n ap tann pou nou wè sa pa yon pwoblèm non. Ebyen nou e lè nou te konn bakòp li si jounen jodi an nou pa gen pou nou bakòp li en kisa nou pral fè la? Bon m di w zanmi ou pa ka toujou konte sou zanmi non. Pafwa M pa konte sou zanmi wi m pa konte sou zanmi. Ok kisa nou pral fè? N ap pran lari an. Ann leve n pran lari an. Ann pran l. Ebyen tout nou ok kisa nou vle? Ann leve n pran lari an. Nou pa konte sou zanmi, nou pa se ebyen nou leve n pran lari an. N ap kouche rete la san nou pa pran Ebyen lè n soti nan lari a e manje n pral jwenn? Petèt n a jwenn kèk travay nan lari a pitit. Wi petèt n a jwenn yon moun sou wout nou. N a jwenn yon moun sou wout nou ki ban nou yon ti bagay pou nou manje. Bon mwen la ba la ou ti kòk la. Ti men min nan nou pa. Depi maten an, yo te tap pran sou nou nan baz la. Mesye tout sa nap di a se bobin. Antouka zanmi nou nan pwoblèm ann gad on jan n fon jan pou nou wè pou nou jere misye. Paske fanm nan kite misye, bon, e kisa n ap fè? E nou gentan wè misye nan pwoblèm nou pa ta vle pèdi. Ti moso fanm anba misye pou l al fè wout li. Wè, ou nan lari a tout vòlè. Sa l ye la? Se kounya mwen m ap wè misye pa zanmi m vre. Se misye k zanmi m, ou pa tande sa l di. Sa l ye la? Ebyen, ou moun ki tonbe, se pa mouri mouri, papa. Ebyen menm, sèl sa m te ka di w, se pa mouri mouri menm. Ankouraj. Kounya la se gwòg la. Kounya la se gwòg la ki madanm nan. Wè sa m di w la? Se bon gwòg, ou konprann, fimen yon sigarèt, epi pou pwoblèm nan. Antouka, mwen, m ap bwè gwòg sa yo nan ti bagay ki kite w la, baz. Si m fin nan lari a, m flanbe l ba ou ankò, baz. Gade, gade. Rose, m ap tann rive. Rose sa gen moun sou li vre. Li gen bagay sou li. Devora. Antouka, Rose, Rose e baz ou li ye, m pa ka sa. Non. Bon, kilès sa menm k ap frape pòt la la? Ki moun ki nan vil la? Mezanmi, o, jan m al la la, m tande pòt ou frape la, kote m kontan. Kiyès? O! Rose? Men moun yo! Men moun yo! Bon! Sa k fèt, sa k fèt, medam? Kòman nou ye? O! Ou genlè pa gen chèz la. E pa zanmi nou ye kounya E manman nou ye menm sa nou ye. Pitit la madan si to ti yo. Chita sou kabann nan. Jan nou ye la pitit nou pa gen maladi, nou pa gen anyen non. Pa gen maladi, pa gen lanmò. Nou poko leve ki lè m ye la. Lè w leve fò manje wi. Talè jan nou la depi maten nou poko manje. Depi maten nou poko manje. Sa la nou gen nan peyi la. Nou chita. Anyen pa fè. Nou prese wi. Nou chita nou pa fè anyen non pitit. Men nou pa chèche travay nou ret la leve chak jou. Tande. Jan m te konnen nou ye konsa m toujou wè nou. Panse nou te nou fè pitit nou pa ka jwenn travay nan peyi. Nou pa chèche travay se fò nou brase lari a pou nou chèche travay nou pa ka rete konsa leve chita toujou. Antouka medam yon bon ide wi fò nou brase ankò. L ap mennen ti fanm yo la, nou pa pase wont jodi a. Nou pa pase wont non. Pa gen lach. E fòk nou demontre m kisa nou ka fè jodi a. Amen mwen. Pou ou l ap pote, mwen se pa pou mwen non baz la. Non nou konnen ou menm non ou pa nan lis la la. L ap pote la ou menm n ap rachte ti kleren. Ah tann mwen, jan w wè Rose te vini la ke ti bèy sou li l ap bo cho la, ou panse l t ap pote yon bon fanm la? Non, non pa gen fanm ki pa bon, pa bliye se manman nou. Manman w mwen e pa manman m baz. Non se yon fanm ki te kreye w se nòmal men pa bliye, se pa paske w pran kou jodi a pou gen t ap imilye tout fanm. Ou wè sa m di w la se fanm ki manman nou fò w pa bliye sa. M pral antre legliz baz. Ebyen se legliz. Okipe misye, misye ap byen enterese wi men lè Rose vin a demwazèl yo men. Okipe w, okipe w. Men an pasan mesye, Rose e pa an baz nou li ye vre li ap pote lady pou nou men manzè gen manje nan men mesye. Ah monchè manzèl gen bagay. Manzè gen manje. Kraze, manzè gen pil tap bonè. Pil tap, pil tap. Sezi. Non, manzè devorab vre. An bèt, an bèt. M pap ba w manti, si nan sa li vote a m pa jwenn mwen menm m ap oblije plake manzè. N ap tann apèl manzè, lè manzè ap pull up sou nou an pou n konn sa l ap fè. Ebyen bwè, nan rete tann manzè paske li di nou l ap vini paske ou konnen pa. Genlè pa gen abanik. Ah menm nou nou plane tout, nou plane chèz e pa abanik la nou pa ta plane Rose. Pitit, nou tèlman ap mal pase la Rose. Pitit sou bagay. Bon eta nou pitit menm nan studio m pa ka ale. Antouka medam, rele sou kò nou. Rele sou kò nou, chèche travay, chèche mande travay ka madam, kote nou wè bèl kay nan lari a mande. Men nou pa bezwen lajan si nou ap travay kay madam. Mwen verite pitit si m jwenn travay kay madam, m ap oblije fè l paske nou pa ka peye kay se ti grenn chèz n ap plane pitit bagay yo pa konplike menm non. Se travay pou nou chèche, kote nou wè bèl kay frape, yo te mèt fè nou malonèt kontinye paske fò nou jwenn travay, nou pa ka rete nan E sa wi pitit, se sa wi, lè w wè nou pran lari n al chèche travay sè m, yo fè nou malonèt, kounye a la nou fin pa enterese a chèche travay pou w bèl ti jèn fi pitit w ap fè malonèt pou travay pitit. Antoulèka, mwen ale pitit mwen ba nou yon bagay mwen pa kite nou konsa non. Depi maten pitit. Mezanmi, oswa wa rele n al pran kote w la si pa gen. Ebyen nou pa gen telefòn, se bon nimewo telefòn nou non, nou pa gen. Pa gen nan nou gen telefòn. Wi, nimewo te konnen yo Rose, men pa kite nimewo non. Nou pa Ah non, m bliye paske ou konnen m chanje telefòn souvan m pa. Padon sèm, padon. E zanmi n te fè m fè m pa konn nimewo n nan wi. Non m chanje telefòn souvan ebyen ebyen m ap rele nou kòm nou di kòm nou di m lakay nou. prèske bout, m pa konnen m ap fè yon jan. Nou menm medam, nou pa ka ret, nou pa ka ret la fò nou chèche travay. Mwen menm m p ap rete non paske m pa abitye a nan fè sa, m santi chalè. M p ap goumen kote non paske nan lari a m te ye pou m di w m tou rantre la, m gen lontan m pa manje, m pa mache a bouch sou mwen. Men m ap tounen, m ap tounen pote yon bagay pou nou, pou nou ka jwenn pou nou sèvi avè pou nou peye kay la. Mèsi. Oh, wi, m ap fè bout non. Mèsi, pitit la. Ebyen, ok. M ap tounen pase wè. Non, m ap mete m deyò, m prale. Dakò, mèsi, ma chérie. Ebyen, ok, n a pale. Chak jou m ap imajine. Èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Nou wè la gon salon epi n ap chèche travay, nou konn fè zong. Nou panse ke yo te ka bezwen w pou ede w, ou pa bezwen lòt moun? Ah pou kounya m pa bezwen moun non, m pa konn pou lòt mwa, nan pase pou lòt mwa. Ou te ka konn mwen sa. Non, si mwen enterese a travay la, lòt mwa nan pase. Pou nou tcheke. Ebyen ok, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Chak jou m ap imajine. Èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fi. Oh, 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 men moun nan nou t ap tann nan, men moun nan nou t ap tann nan. Kote w ye ou sere nou pa wè w papa. Ki la manman? Mezanmi m wè sa fè serye k ap regle. Mezanmi, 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 se tèt chaje, se pwoblèm Rose ap bay nan vil la. Kote w ye, kote w sere nou pa wè w, kite nou wè w, ban nou vag. An pasan, sa w pote pou nou la Rose? A gen menm, a gen menm. Gen bòn nouvèl pou nou. Wè, a on mwa, on mwa. M gen pe medam la. Ou te pou fin lage deja bon w konnen se sa n ap chèche. Non, konnen fò m avèti nou avan. Kòman fè depi yo pale de fanm nou tout. Ebyen se fanm ki manman nou, se fanm ki manman nou. Pozo, ou menm nou deja wè w pa se fanm. Nou deja wè se levanjil ou ye se bib ou n ap achte pou ou. Se on bib m pou achte pou ou avèk kòl ou, tande sa m di w la, m pou achte bib ou avèk kòl ou pou preche levanjil. Antouka Rose, ban nou sa w pote pou nou. Men non, fi a pa ka annik ki parèt li di l ap ban nou yon fanm nou tout gentan ri ri kote fanm nan. Epi se fanm ki manman nou, se fanm ki manman nou. Rose mwen menm sa avè w m ap mache 100 pou 100 ou konnen se sa m ap chèche, se sa m ap Men moun ki manman baz monchè. Gade serye, se ke Rose m pa ta vle pou bay nou manti non. Paske se sa n ap tann ou konnen baz la bezwen fanm, nou bezwen pull up menm. Manzè pa fake non. Mouche fenk pran kou e sak fè enève konsa a. Ah monchè, miche pran kou a grav vre men nou pa ka fè anyen. Men antouka mesye, men antouka mesye n gen bagay nan baz la wi. Antouka vire, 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 vire. Gen bagay wi. Tèt chaje, tèt chaje. Mwen avèg, mwen avèg. Depi se de fanm n ap pale m avèg. Ebyen, lage sexy a nan men misye pou Non, misye gon ti bouzen k lage l misye kounye a misye pa tou mouri. Ebyen eseye mennen yon ti fanm pou misye pou li kapab kalme kèk ti pwoblèm li genyen paske gon ti fanm ki kite misye la, misye vwè ou pa kòman misye mèg bay sa yo, bay sa yo. Yo, ebyen gen lè w lage, ebyen pa gen pwoblèm sè ke n ap tann chòt yo la, ou konprann, n ap tann repons ou. Ou konnen se ou k ka fè l, se ou k pou fè l. M ap rele nou lè sa w pale avè nou an. Dakò, m ap rele nou. Alo, ou pa fèk. Anbèt. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap achte bib pou ou, levanjil n ap mete w paske m wè ti fanm sa ki kite w la. Ebyen pa gen pwoblèm. Si fanm te bon, ou ta jwenn li. Gade, m gon jan wè fimen anba nan gèt la, w ap ban nou bri. Nou la, nou la, n ap pale. E konsa w gen konsa wè. Yo, gen koze pou n pale, gen koze pou n pale. Èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fin kwaze w nan vi Ou konble tout espas vid nan lavi Ou satisfè tout dezi Yeah. Ou fè m konnen sa k rele lanmou Lè m bò kote w m pa konn sa k rele grangou Nan ou mwen jwenn sans lavi mwen Bò kote w.